Nan atik 42 la, m site yon tèks de lwa, m gen referans, portant le code des douanes. On parle, on traite des articles prohibés et il est clairement dit tout objet à caractère obscène lié de type pornographique li entèdi. Leta, se la travay ladwàn nan atravè lè diferant misyon nou, nou dèfwa ale kote fiskal la anpil. Men misyon de pwoteksyon an, li lye a sa. Nous sommes là pour assurer, pour garantir les bonnes mœurs. Donk, dayè pou ta antre ansanm avèk sextoy yo, fò w ta deklare l. Donk, si w pa deklare l, sa vle di l t ap kontrebann nan kad atik 304 la. E lè w ralonje atik 304 la, fò w tande repons la, m ap site atik, n ap on ti jan note, kòd dè dwàn nan piblik pou n al gade. Se lalwa, fò w ta deklare sa w ap antre ladan l lan, e sa w vin avè l la. E si w pa deklare l nan kad atik 304 kòd dwanye 2023 se kontrebann. E nou vin jwenn atik 42 menm kòd la ki nomeman entèdi antre machandiz sa yo. Donk, de tout fason, kèlkeswa kote ou jwenn atik sa yo, se de ka de kontrebann. Eksplikasyon an, kenbe referans lan, atik 304 ki pale de kontrebann e atik 42 ki pale de machandiz pwoyibe, pa gen deba ladan l, lalwa klè, li entèdi atik sa yo ankò, machandiz sa yo antre sou teritwa nasyonal. Nan domèn nou ye a, se administrasyon fiskal, administrasyon finansyè. Nan atik 42 la, m site yon tèks de lwa, m gen referans, portant le code des douanes. On parle, on traite des articles prohibés et il est clairement dit tout objet à caractère obscène lié de type pornographique li entèdi. Leta, se la travay ladwàn nan atravè lè diferant misyon nou, nou dèfwa ale kote fiskal la anpil. Men misyon de pwoteksyon an, li lye a sa. Nous sommes là pour assurer, pour garantir les bonnes mœurs. Donk, dayè pou ta antre ansanm avèk sextoy yo, fò w ta deklare l. Donk, si w pa deklare l, sa vle di l t ap kontrebann nan kad atik 304 la. E lè w ralonje atik 304 la, fò w tande repons la, m ap site atik, n ap on ti jan note, kòd dè dwàn nan piblik pou n al gade. Se lalwa, fò w ta deklare sa w ap antre ladan l lan, e sa w vin avè l la. E si w pa deklare l nan kad atik 304 kòd dwanye 2023 se kontrebann. E nou vin jwenn atik 42 menm kòd la ki nomeman entèdi antre machandiz sa yo. Donk, de tout fason, Kèlkeswa kote ou jwenn atik sa yo, se de ka de kontrebann. Eksplikasyon an, kenbe referans la, atik 304 ki pale de kontrebann e atik 42 ki pale de machandiz pwoyibe, pa gen deba ladan l, lalwa klè, li entèdi atik sa yo ankò, machandiz sa yo antre sou tèritwa nasyonal.